Misye se yon, tankou nou te di a, yon nèg ki nan zafè l, tout afè l, afè dwòg, etsetera. Men, gon lòt bagay, yon lòt aspè. Misye se yon nèg ki jwe kat. Misye se yon azaryen. Misye toujou ap jwe aza avèk yon pakèt nèg. Gen youn nan nèg yo k konfye l, misye te toujou di, pral gen yon lòbèy k ap pete nan peyi a pandan l ap jwe aza. Men yo pa janm teni kont de sa paske yo konn misye se yon ransè, yon nèg k ap blofe. Yon premye aspè nan kesyon jounal. Dezyèm aspè k genyen, misye admèt ke l mete 130 000 dola US. Kòm misye se yon nèg ki evolye nan sektè dwòg, donk ou gen dwa di dabò Jovenel mouri, gen enplikasyon sektè dwòg la. Dezyèm aspè ki nan bagay sa, kòm misye lye a sektè politik ki anti Jovenel, donk dezyèm ang lan se sektè politik. Dwòg ak sektè politik. M ap fè yon analiz. E lè misye ap pran desizyon sa, misye pale a tout nèg ke l konn jwe kat yo. M te wè, si m gen dwa pa men leve ankò non, men pale ankò non. Annik al gad kiyès misye konn jwe yo. Epi w ap annik konnen kote bagay la sòti. Men gen de bagay ki kwaze. Men m pa konprann non, nan ki peyi w ap viv pou yon nèg ki te enplike nan tout bagay sa yo, pou sa l di yo, nou panse l se vrè. Gen yon nèg ki t ap evoke sa toutalè. Wè, se sa m t ap di. Hein? Se ou A 100 pou 100, egzakteman. Wi, kòmsi yon nèg fè tout bagay sa yo epi misye di CLB. Swiv mwen byen, misye di Badio te rele LB oubyen li rele LB yo mande l zam, LB di l pa gen zam. Bon tande. Elbe a fou. Pou nèg ta di l gen zam pou l al tiye Jovenel, hein? E pou Elbe di l pa genyen, epi Elbe tann, li la l ap tann, bagay sa yo. Kouman yon nèg ta fè rele yon lòt nèg pou di l m bezwen zam pou m al tiye Jovenel? Fò nou analize wi. Nèg la ka di l bezwen zam pou l pwoteje tèt li, men l pa itilize zam pou l fè yon lòt bagay. Men l pa ka di l pa itilize zam nan pou l tiye Jovenel. Epi kòmsi nou menm nou kwè nan yon mantè konsa ki abitye bay moun, epi nou kwè tout sa misye di se vre. Kankou Marco te siyale. Se te Claude. Kounye a, gen nèg ki di Léon Charles te pale avèk Badio. Bon! M ap reponn. M ap fè yon ti rapèl pou nou. M pa ta vle bagay la long non. Prezidan an rele Léon ant 1 è 15 e 1 è 20 di maten. M ap fè l rapid, Léon li menm te nan operasyon, oke, te nan avèk wo eta majò te gen operasyon etsetera. M ap sote yon pakèt bagay. E gen yon bagay ki enpòtan. Léon Charles te avèk wo eta majò a, e lè yo fin kraze kay Vitelhomme, paske ou konnen mwen k ka pale de sa, paske m te gen anpil enfòmasyon sou sa, Léon Charles nan menm jou a rele prezidan an, epi l di prezidan nou kraze kay Vitelhomme a 11 è 30. Prezidan di bon bagay, kontinye konsa. Donk Léon Charles te avèk wo eta majò a. Li resevwa apèl la, kankou m sot di a 1 è 15, ant 1 è 15 e 1 è 20. E lè prezidan an rele l, prezidan an di l, Léon, m tande tire bò lakay mwen, vin ban m bakòp. Léon di prezidan an, ki moun ou rele? Li di, rele Dimitri dabò. Dimitri poko rive. Li rele answit Civil. Ok, li di pa gen pwoblèm. Kounye a, Léon rele Dimitri, Dimitri pa reponn. Léon rele Civil, Civil di n ap goumen avèk yo. Atansyon! Civil di Léon Charles n ap goumen avèk nèg yo. Donk, Léon Charles vin dedwi ke Civil t ap ba l manti. Ah, se pou n konprann wi sa m ap di a la. Léon Charles vin dedwi ke Civil ap ba l manti. Kounye a, se pawòl Civil kont pawòl Léon Charles, piske gen yon jij denstriksyon sou kesyon. Antretan, Paraison ki sot nan operasyon nan Vitelhomme nan, li rive avèk yon machin blende, ok, e Léon di l prezidan sot rele l. Epi Léon di misye, degaje w monte. E pa rezon monte, m ap fè bagay la pi kout. Antretan, Léon sòti nan lakou a pou l òganize l avèk wo eta majò ki te la. Sa vle di DCPJ, ki se Frédéric Leconte, IGC ki te se Frantz Jean-François alepòk, e DCPA ki te Monès Auguste. E yo sòti nan lari, nan lakou a, yo pran kòtèj yo, yo monte pase pa dèyè Matann, etsetera. Fò n raple ke pandan Léon ap monte, l rele Dédé yo, li di Dédé yo ranfòse Petyonvil. E l di Dédé yo rele Dimitri. Voye patwouy. E Léon rele SWAT, pou l di degaje n, monte ak blende Petyonvil. E Léon mande a Petyonvil mobilize tout twoup ki genyen nèt. Pandan Léon sou wout, PM Claude Joseph rele l. Li di, DG, m pa gen sekirite non. Li di, a, m dezole, prezidan rele nou, nou p ap kapab, nan twoup nou gen la, nou p ap ka ba ou yo. Paske, fò n raple ke Claude te gentan bay Ariel 90 pousan de sekirite l ki te nan men Ariel. Donk, Claude pa gen sekirite. Epi Claude di li pral rele Ariel. Kòm mwen poko pale a Claude, m bezwen konnen, kòm se ankèt w ap mennen ankèt, fò m al pale a Claude pou m di, lè l te fin pale a Léon, li te di l al rele Ariel la, èske l te rele l, kisa yo te pale? Pandan ke Léon ap monte, nouvèl wi m ap ba nou la. Pierre Espérance rele l 7, 8, 9, 10, 15, 20 fwa. Piske l gen nimewo Pierre, li pa janm reponn Pierre Espérance. Answit, Lamothe, Laurent Lamothe vin rele l, li kòmanse pale a Lamothe. Epi apre sa, li vin pale ak Paraison ankò. Lè Paraison rele l, li di li, lè m rive sou nan wout la Pèleren 3 a, mwen kwaze Dimitri Hérard avèk ekip li, e Dimitri di m, pa avanse, se DEA k ap fè operasyon an. Tout sa m di a te deja nan ak deja yo, se yon rapèl m ap fè pou nou, pou m fè yon miz an kontèks pou nou. Paske pa gen blan k ap vin ban m isit analiz, ni atik pou m kwè nan blan. Kòm se blan li ye, depi blan ekri m akò, tout sa blan di, tout moun kouri dakò. Men lè nou menm ki di yo poko dakò. Blan poko eksplike sa. Lè li rive, Paraison rive, Dimitri di l se DEA k ap fè operasyon. Paraison rele Léon toutswit. Léon reponn li Paraison, li di l, pa gen operasyon DEA k t ap fèt nan peyi Dayiti a lè sa pou yo pa mete m okouran. Monte al batay, al chache konn kot prezidan ye. E gon nèg ki vin rele Léon ankò. On apèl kwaze de deux grandes personnalités de la République. Tou lè de pa an fonksyon ankò, men de gwo bagay yo te ye. Epi gen youn nan yo ki di, tande non, degaje w wi Léon, fè efò pou nou. Si w ap swiv pwogram, w ap wè kiyès. Men vwa misye te frèl. Men yo poko konnen pou ki rezon yo te okouran de atak sa, tou lè de okouran, paske se yon apèl kwaze. Li di, men entèl sou liy lan wi, epi li reponn, li di, a ok, pa gen pwoblèm, epi Léon fèmen. Paraison bifirke, li rive Pèleren, bagay, li wè do nèg yo, jan m te deja eksplike, misye antre, li wè premyè dam nan e Jovenel mouri. Kounye a, Jacques Sincère, chef des opérations, nèg yo libere a. Li, pandan operasyon an, nèg yo fin desann, lè yo rive, yo parèt dèyè komisarya, yo di, DEA! Fè bak, DEA! Jacques Sincère, chèf operasyon SGPN, li lonje yon telefòn bay Léon Charles. E Jacques di, DG, gon nèg ki vle pale avè w. Léon di, prezidan fin mouri pou nèg yo bezwen pale avè m. Fò n konn sa yo wi. Prezidan fin mouri pou nèg bezwen pale avè m. Pa gen sa pyès. Òganize baraj la, pa kite pèsonn desann. Antretan, nèg yo te kòmanse ap desann, yo bezwen pase. Paske nan tèt nèg yo, yo konprann lavi pral bèl, lawout pral bèl. E Léon ap fè estrateji. Léon te kanpe, kounye a Léon kòmanse sispèk, Léon fè bak, li desann bò legliz la. Yon moman aprè, Dimitri Hérard vini avèk yon telefòn, li di, Léon, tande non, gon youn nan nèg yo ki bezwen pale avè w. Léon kòmanse sispèk, Léon gade misye, Léon di, kijan pou nèg anndan la fin tiye prezidan, men pale avè m? Pa gen sa pyès. Antretan, nèg yo fin rive, lè yo di DEA fè bak la, e lè Léon tande vwa fè bak la, Léon ekate l, jan m sot di a, li fè bak la jiskanba, bò kote machann flè yo ye a, anfas lise a. Misye gentan depase. Paske misye panse ke l ka mouri. Pa rezon rele DG a, li di DG an, DG, m rive, bon, prezidan an mouri tout bon. Antretan, pa rezon pase madanm premyè dam nan telefòn nan, li pale avèk Léon Charles. Antretan, daprè sa Léon ekri, en, ni Dimitri ni Laguerre poko pa janm rive kay prezidan. E Paraison eksplike li wè de twa polisye san zam nan lakou a, men nan machwè kay prezidan. Léon kontinye di bare tout wout. Antretan, Libérus rele, li di Léon yo pral fè yon konsèy dè minis espesyal paske prezidan an mouri. Claude vin rele Léon tou, epi li di Léon, nou pral fè yon konsèy dè minis espesyal. Fò nou wè kote m pral rive toutalè. Léon, pandan l sou plas la, anlè a, Marco, Léon remake, li gentan santi gen nèg nan lapolis la ki enplike nan asasina. Misye pale ak DCPJ, san nèg yo pa konnen. Misye repliye. E misye fè estrateji, kòmsi li pa konprann anyen. Misye repliye, epi misye mete l an pozisyon pou si nèg ki te la yo, paske yo pa konprann sa k ap pase a, ta anvi tire sou yo, pou yo ka tou pare pou yo reponn. Sa vle di nèg k avè l yo pou yo reponn. Paske misye gentan sispèk nèg yo enplike. Paske depi yon nèg k ap pot telefòn bay, telefòn bay, yon nèk veye pale, misye sa eveye sispisyon. Donk, mentnan, Léon sou strès, li di l ap sekirize vil la, li rele Paraison, li di Paraison, degaje w, kenbe palè a byen kenbe paske nou pa konn sa k ap pase. Men a ki moun Léon Charles pale, 6, nuit 6 a 7. Chak nèg ap fè ankèt pa yo. Léon pale ak Claude Joseph, li pale a Luberice, li pale a Laurent Lamothe, li pale ak Michel Martelly. An deyò de nèg lapolis yo. Léon pa resevwa okenn apèl, paske tout moun ap rele l. M te bezwen nou tande sa wi. Tout moun ap rele l, ikonpri Pierre Espérance. Tout moun ap rele l. Si nou vle m pale bagay la, m ap di li. Menm Badio rele tou nan nimewo telefòn yo wè yo, paske Pierre di l wè. Men m bezwen konnen èske te gen yon segond de dechanj telefonik ant Léon e yo. Paske tout moun rele Léon. M pa konn si Marco pa t rele Léon. Paske nòmalman, lè bagay la tande, fò m rele Jovenel mwen menm, fò m rele Luberice, fò m rele Claude, fò m ta rele Ariel, fò m ta rele Léon, fò m ta rele DCPJ. Paske se nouvèl mwen bezwen. Men tout moun rele. Men m bezwen pou yo montre m Léon pale ak Badio. E sa m bezwen konnen. Lè m di w sa, Pierre rele, men Léon pa janm reponn Pierre. Nan rapò Pierre a, se Val ki gen rapò a. M gen de twa bagay m relve. Pierre di ke les relevés téléphoniques yo montre ke Léon était en contact avec Badio de janvier à juillet 2021. Si sa m ap di a la se manti, mwen mande pou yo arete Léon Charles. Si sa m ap di a se verite, mwen mande pou yo elimine rapò RNDDH la. Objektivman, sa w di. Depi les 10 dernières années, pa janm gen kominikasyon ant Léon Charles e Badio nan telefòn. Pour l'histoire et la vérité, en 2010, aprè tranblemanntè a, Léon Charles antre an Ayiti an misyon pou lajistis, paske l t ap travay sou yon pwojè de base de données pou konekte Achiv Nasyonal avèk ONI pou ministè lajistis. Sa vle di dosye ki te pale deta sivil yo. Nou sonje bagay sa. E se la ke Léon Charles rankontre Badio, ki te konseye minis lajistis la ki te Paul Denis. 107.7 FM seri. Badio, ki te konseye minis lajistis la, Paul Denis. Aprè, Léon fin travay sou dosye a, Léon pati l al Washington, depi lò, direktè jeneral lapolis la, Léon Charles, pa janm gen rapò ni pale ak Badio. Nan nuit 6-7 la, misye mande prèv, montre ke l te pale ak Badio. Montre yon segonn kote l te pran telefòn epi l reponn Badio. Misye mande sa. La se, m pral pale ak Pierre pou n kapab konnen, mesye. Sepandan, Léon pa nye ke yo rele, anpil moun rele l nan telefòn, sou sa m te di yo. Sa vle di, ou konn sa sa vle di, mesye? Lè yon nèg rele w nan telefòn, menm si w pa pale avè l, se ke w gen yon konplisite. Se sa sa vle di. Pa t gen pale. Dezyèm akizasyon. Nan menm rapò a, Pierre di ke nan paragraf 44 la, li di ke Léon fè obstriksyon a ankèt la paske Léon Charles mande enspektè jeneral an chèf la, Frantz Jean François, pou li konvoke anketè dcpj yo pou fè presyon pou yo pa met non nan konklizyon. E la sa m ap li. Mesye enspeksyon jeneral, wi. Kote yon direktè jeneral ka fè sa, yon enspektè jeneral? Pou konvoke anketè yo, wi. Anketè yo, se ofisye de polis jidisyè yo ye, wi. Yo pa depann de direktè jeneral lapolis la. Menm si yon nèg ta gen kouzen w ki nan dcpj, ki t ap fè rapò a, ki ta ba w sa, fò w ta fè trè atansyon. Youn nan bagay ki konnen, se ke, kite m ba nou nouvèl la, lè mouvman an echwe, paske mouvman an se t al nan palè, Kolonbyen yo konnen yo pral nan palè, donk lè yo pa ka al nan palè, gon gwoup nèg ki te sou plas bò komisarya a, ki te pran desizyon pou yo fiziye tout Kolonbyen yo. Wa di don. Scoop! Paske yo konnen Kolonbyen yo pral palè. Fiziye tout Kolonbyen. Donk, nan rapò a, Pierre di fò misye vin pale. Se nòmal, Pierre gen rezon, li di fò Léon vin pale. Men, Léon t al devan jij la. Non, kounye a devan l pou l vini? Non, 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 non. Bon, li t al devan jij la deja. Non. Donk, kounye a, m byen konnen. Ok, devan l pou l vini. Bon, sesi di, sa se repons ki bay, jan n t ap pale a, mesye. Men, ban m di nou yon bagay. Mesye, m genlè te ka twonpe m. Yo pa di m Sanon pale a tout moun, Sanon te rankontre yon pakèt moun, ikonpri Pierre Espérance. Nèg yo ranse. Yo te di m Sanon rankontre anpil moun. Yo te menm di l rankontre, kouman jounalis nou an rele ankò a? Harrison Ernest. Harrison Ernest. Doktè. Li rankontre anpil moun, ikonpri Pierre Espérance. Men m pa ka, piga yon moun oze di Pierre te ka enplike nan bagay konsa. Paske, mine de rien, nou pa rann nou kont ke sa Marco t ap di toutalè a, moun y ap chache yo, bon mesye, mete m eksplike nou, bon sa nou pa menm enpòtan nan dosye a, m pa konprann non. Se Léon Charles y ap pale, se Claude y ap pale, m pa menm konprann non. Bon mesye, ann pale kounye a pi byen. Yo di Badio t al kay Ariel an 2 okazyon. Bon, tèt Ariel pa bon. Ah non. Tèt Ariel pa bon. Sa fè youn. Dezyèmman, mande pou yo arete tout polisye avèk Ariel yo. Tout suit, dcpj, jij denstriksyon an, al arete tout polisye k Ariel yo. Marco se yo konplis. Y ap chache yon moun ki tiye yon prezidan, misye al kay premye minis lan, tout polisye yo wè l, epi yo pa janm di anyen, enben Ariel konplis, e tout polisye yo konplis. Paske polisye yo te dwe arete ni Badio, ni Ariel. Se yon peyi de konplisite tou. Èske yo t ap kapab? Oh! Pa kapab. Paske se chèf la. Non, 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 pa gen chèf. Ariel lakay li epi l wè ke Badio vini, l voye Badio, polisye k la yo sipoze mete premye minis la tout Badio ozarè. Bon, an di yo pa fè l. Men omwen ta gen yon polisye ki pou di sa. Hein? Omwen gen moun k ap di sa. Gen moun k ap vin kote m, kot Marco, li pral kot Liliane, li pral kot Pierre. Ou pa konn si se pa yon k ale tou? Ah, bon di sa. Paske kanmenm, li pa nòmal pou yon bagay konsa ap fèt nan yon peyi. Lòt aspè, mesye, tankou Marco t ap di. M gen enpresyon nèg sa la genlè tèt, genlè rann li rann tèt li, genlè e pa arete arete l. Paske pou jan misye ap pale. Misye di pou yo revoke Elbe. Wè, anfen, efektivman. Men, mesye, ban m di nou bagay. On nèg, ou pral fè on mouvman, ou mande nèg la zam. Misye di w, a monchè, m pa gen. Paske se eksplikasyon misye a pou konprann wi. Misye, swiv mwen byen, misye pa janm di ke l di Elbe ke yo pral tiye prezidan. Misye di l mande misye zam. Men si misye di li mande l zam pou l al tiye prezidan, se ke Elbe gen yon nivo de konplisite. Men, ki koneksyon misye gen a Elbe? Elbe reponn. Elbe di, li poko janm gen rapò ak boujwa, ti malere ke l ye. Se pandan l direktè jeneral la la, li kòmanse wè de twa boujwa ap rele l paske li nan afè gaz, li nan bagay sa. Misye di l poko janm wè moun sa devan l pou janm pale ditou. Alò, si w pèmèt, Gary, mwen, kesyon m t ap poze tèt mwen tou, m pa konprann, se ke m gade Frantz Elbé kòm direktè jeneral lapolis ki ap jere kesyon sekirite, ke l pli fasil, malgre se pa avèk Jaar ke l te pale dirèkteman, Jaar balanse l pou l di Badio te fè yon apèl, te rele l mande l zam, e l te di l pa t gen zam, men misye pa t fè anyen. E m pa konprann kòman l osi fasil pou se Elbé l al sonje, e li bay 130 000 dola, e kote lòt nèg ki mete kòb yo, kòmsi. Sa Marco t ap di a. Tande non. Kòman l fè difisil pou l pale de yo? Sa Marco ap di a. Jaar tèlman se yon mafya, m sèten ke Jaar p ap met kòb pa l pou kont li. Donk. Sa vle di, misye ap resevwa kòb de lòt moun. E ou konn sa m pi renmen nan kesyon lanmò Jovenel la? Pa gen yon ènmi Jovenel ke yo janm site. Marco, hein? Donk, gon pwoblèm. Hein? Gon pwoblèm. Bon, tande, yo pa di Nenel, yo pa di André Michel, yo pa di nèg boujwa ke l te gen pwoblèm avè. Yo pa di yo menm. Mwen ap chache bagay la ayè. M poko konprann bagay sa. Bon mesye, men nou se yon bann enbesil. Kòmsi, kòmsi, Mia, kòman, Washington Post vini, epi l di Michel Martelly, etsetera, etsetera, etsetera. Bon, m wè yo prèske kite Michel Martelly a kounye a. Men mezanmi, si yo nan Ariel, e sou Michel yo prale. Bon, tande, gon aspè pou m pa neglije, aspè Badio di Jaar, pa okipe w mwen gen kontwòl Ariel, Ariel se moun pa m. E pa sa l di? Wi, se sa ki ekri nan. Se sa l ekri? Li gen kontwòl konplè. Li gen kontwòl konplè. E l ap pwoteje l. Kòmsi pa gen pwoblèm, ou mèt travay epi n ap avanse. N ap avanse. Men li di tou se Badio ki rekrite l. Mentnan, Badio rekrite misye, e se misye ki vin fè depans sa a. Tande, e poko sa, e poko sa. Men sa m bezwen di. Se Badio di misye relax. Men èske Badio gon kote l di misye, nou pral pran pouvwa a, n ap remèt Ariel li paske Ariel deja dakò. Sa se yon premye aspè pou n eliside. Paske poko janm di sa. Misye pa janm di ke, Badio pa janm di l ke nou dakò avèk Ariel. Men Ariel se zanmi Badio, menm si Ariel te di misye p ap fè sa, men Ariel se zanmi Badio depi lontan. Menm jan avèk Paul Denis, ke jij la di pa gen anyen pou wè. E Paul Denis lib, li alèz paske jij la di l pa gen anyen pou wè. E Poukisa jodi a yon nèg konprann ke Badio pa di se Ariel, paske si se Ariel, poukisa yo di y ap fè koudeta, se pou y al mete Wendelle Coq? Paske Ariel premye minis deja, Poukisa Ariel pral tiye Jovenel paske l poko menm konnen si lap prezidan, si lap premye minis. Men gon bagay ki vin rive fò nou fon ti bemòl tou piti pou nou mete. Eske si Ariel te konn sa l te ka anpeche sa? Marco. Bon, si l te jis di sa, li te ka anpeche l. Hein? Si l te jis di sa, li te ka anpeche l. Fè prezidan konnen ke gon konplo kont li, li te ka anpeche l, wi. Enben, lè sa a, li te ka mouri tou. Bon, li te ka pa mouri, men yo te ka anpeche l. Paske nèg yo te nan anviwònman l. Paske Badio gen kontwòl li. E sa k fè m sot di w se yon peyi de konplisite. Konplisite! E si Jovenel ka mouri. Oh! Donk, pa gen moun ki p ap mouri, monchè. Pa gen moun ki p ap mouri. Sa vle di ke yon prezidan de la Repiblik gen yon pakèt moun nan antouraj li. Pou yo touye li, pou yo asasinen li. Ou imajine w ki valè moun ki pale avèk ki valè moun yo pale. Bon, tande non. Donk, imajine w, dènye gwoup moun ki konnen ke misye ap mouri, yo bò kote l. Yo bò kote l, wi. Yo wè l chak jou. Yo konnen misye pral mouri. Donk, sa vle di ke, se yon jan pou m di w ke Badio te gen dwa antre nan biwo Ariel 50 000 fwa. Epi? Pa gen pèsonn ki t ap janm di sa. Yo pa t ap janm di sa. Paske se yon peyi de konplisite. Men èske tou, bon m poze yon kesyon. Èske Badio tou oblije te di Ariel ke l pral tiye prezidan? Ann analize, mesye. Paske m panse lè yon nèg pral tiye yon nèg, si se pa pou li w ap tiye, se pa li, se pa li ki otè entèlektyèl la, se pa li ki di w sa, nèg ki pral asasine l la, m panse misye p ap di sa. Mwen m panse l pli fasil lè w gen yon bon zanmi, si se pa li ki voye w fè yon travay, ou gen dwa, li pli fasil pou lè bwa w pran nan moulen pou ta mande l, pou mande l èd. Èd. Tan pou di l ke w pral fè bagay. Pou di l ke se touye w pral touye l. Se di, paske si l pa voye w touye l, nou pa ansanm pou al touye l. Bwa w pran nan moulen, etan done ke ou gad anwo, gad anba, ou pa gen anyen pou fè, ou wè se yon otorite, petèt, eksetera, ou gen dwa mande èd la. Mwen m pa panse, men m pa panse ke nèg sa a kapab di ke l pral tiye l epi lòt nèg aksepte l. Pa bliye non, li nome deja wi. Li gen kòtèj deja, men kòmsi men kankou li se di a l poko pibliye. Misye deja o pouvwa. Yo deja mete misye o pouvwa. E pa bliye non, nèg la di asasina ap planifye depi avan Ariel. Wi, se selon. Asasina ap planifye depi avan Ariel. Mentnan, èske se nan finalite a yo mete Ariel okouran? Ou dimwens, kòm Ariel vin premye minis, nèg yo panse l kapab jwe yon wòl fondamantal de pwoteksyon pou yo. Donk, fò moun gad sa. Men pa gen moun k ap vin fè n lalwa isi, ap vin enpoze n, o se entèl, se entèl, se entèl. Kounye a, lòt aspè, a ne pas négliger, un moment, un moment, un moment. Entèvyou a fèt an 11 desanm. Entèvyou yo fè avèk. Avèk Jaar lan. Yo, san yo poko arete l, li fè entèvyou a. Pa bliye l non. An pandan l nan ma. 11 desanm! E nan mawon li ye wi, li fè entèvyou a. Yo poko arete l. Li k rele yo oubyen yo vin jwenn li? Non, je ne suis pas au courant. Misye fè entèvyou a 11 desanm, sa vle di li bay enfòmasyon sa depi 11 desanm. Lè y arete l la, m bezwen konnen si e menm bagay la l ap di. Lè l nan men moun yo. Kounye a, devan le fait accompli, li pral di l, kòm dabitid, kòm l konn di l avèk blan, m pral wè si l ap di menm bagay la. Se deklarasyon, nouvèl deklarasyon misye a k pral enterese m. Paske sa l t ap di a, l te nan mawon, li ka di nenpòt ki bagay, l ap akize entèl, akize Elbe, akize entèl, akize entèl, oke? Mentnan kounye a, lè yo pran l, m bezwen konnen kisa misye ap di. Paske sa k enterese m, kankou Marco t ap di a, kot moun ki bay lajan yo? Alò, gen yon aspè talè an, Gary, m pa t vle pase sou li. Eskize m wi, Marco. E, kouman w rele bagay sa ankò a? Yon mosyon. Mosyon. Mosyon dòd. Pa gen pwoblèm. Misye se yon biznisman sou PHTK. Ou wè foto l ap fè biznis kòm bagay sou PHTK. E misye se yon nèg ki te bide nan BMPAD ke Jovenel te retire firm pa l la nan acha de gazòl, gazolin, materyèl, etc. Goodbye Charlie. Bon, alò, Gary, sa m ta vle di talè an, se gon eleman nan, se Dimitri Hérard. Kesyon pase telefòn nan, nan moman sa a, kòmsi misye te an kontak dirèk avèk nèg ki t ap sot anlè yo. Paske si l pral pase Léon Charles telefòn nan, Dimitri Hérard. Fè menm jan avèk Washington Post al fè yon entèvyou. Se mwen, non, paske m bezwen konprann. Paske si Dimitri Hérard ka gon telefòn ke nèg y ap kominike avè l, ki nèg sa yo? Se nèg k ap sot kay prezidan an. Donk mentnan Dimitri Hérard, Dimitri Hérard, m panse misye gen anpil bagay pou l ta di. M panse misye gen anpil bagay pou l ta di. A ki moun li t ap pale? Kòman, paske kòman l fè pral mande pou se mesye sa yo kòmsi pou l pase Léon Charles? Kisa mesye yo pral di? Ò Léon Charles an bandisyon l mande pou yo mache pran nèg yo. Gary sa yon ti jan. Bon m di w ti bagay. Sa. M ap fè menm jan a Marco, m p ap di anyen. Non, non, sa Dimitri Hérard, Dimitri Hérard. Ou konprann? Dimitri Hérard. Kisa misye konnen? Èske n pa santi misye gen bagay pou l di lajistis nan asasinay la? Dimitri Hérard. Dimitri Hérard ki li menm te vwayaje an Kolonbi, selon rapò yo. Dimitri Hérard ki te etidye ann Ekwatè. Dimitri Hérard ki t ap kowòdone kesyon USGPN. Dimitri Hérard pral pase telefòn nan, se kòmsi l pral bay Léon Charles lòd pou di kite mesye yo al ki kote. Dimitri Hérard, mwen, m panse Dimitri Hérard, monchè, Dimitri Hérard, gen bagay pou Dimitri Hérard ta eksplike nasyon an. E m vrèman, mwen, m pa konprann anyen. Epi se Dimitri Hérard sa nou bezwen lage anba a, san l pa eksplike. N ap fè Dimitri Hérard mal. Si Dimitri Hérard pa di nasyon an sa l konnen nan asasinay la. E misye nou bezwen libere anba a, n ap fè presyon an, se Dimitri Hérard sa a. Dimitri Hérard, ou wè mal nèg yo bezwen fè w libere l pou misye al mouri pi devan. Mwen m panse Dimitri Hérard, ou gen bagay pou ta di, Val. Bon, mwen menm ou konn se yon nèg enstitisyonèl ke m ye. Mwen toujou lèse, malerezman gen moun ki pa renmen l konsa. E paske gon moun, lè m fin pale laprezi, m di, se lajistis ki pou tranche. Efektivman, se lajistis ki pou tranche. Lajistis. Se yo gen eleman yo, se yo ki pou mennen ankèt yo, e yo pou konn ki moun ki enplike, ki moun ki pa enplike. Ou konprann sa m di w la la. Mwen menm, m ap kite a lajistis li menm li fè chemen l. Paske, e si n ta kwè, pa egzanp, se vrè ke, konprann sot di yon bagay la ki enteresan. E li plis fasil lè bwa nèg la nan moulen. Lè planifikasyon an pa t, e sa ta ka rive, l pa t envite efektivman le PM Ariel Henry. Men aprè lè l bwa l nan moulen an, li di ke, e li rele PM nan pou wè si l ka delivre l. Men gon lòt bagay yo ta di wi, si n ta kwè sa, e Rodolphe Jaar di a. Li di ke PM nan di l ap plase dè apèl. M panse ke si m an difikilte, donk m rele Prezimò, se sètènman m di Prezimò poukisa m an difikilte. Non, men Prezimò deja okouran nan ka pa PM nan. Li deja konnen ki aksyon ki poze, kwa. Non, li konnen ki aksyon. Men gen de aksyon ke yon nèg poze. Èske, an depi di fèt ke yon nèg ka bon zanmi, ou ka kosyone l pou di w ap pral ede l pou l sove? Il s'agissait en fait de l'assassinat du président de la République. Si, je dis bien si, c'est effectivement vrai ke pawòl Jaar yo, se de pawòl ki gen fondman, ki gen yon part de vérité nan yo. Men, Gary te di yon bagay ki fondamantal tou. Ou gen dwa pa ka kwè nèg la nan tout sa l di. E sa l di yo pa otomatikman laverite. Li gen dwa nan yon dinamik de kolaborasyon pou l wè kòman l ka sove tèt li. Tou kòm nou, kòm nou menm nou pa lajistis, nou pa ka di ke sa l di yo tou se tout de bagay ki pa vrè. Donk, se sa k fè mwen menm, lè w nan yon kafou konsa, ou lese aux institutions, voilà, ki konpetant, ou konprann, ki la pou mennen les enquêtes appropriées pou fè bagay la. Paske mwen m pa konn touye moun. Non flou. M pa konn touye moun. Si yon nèg patisipe nan touye moun, ke w peye oubyen ke w devan lajistis pou w pale, si w enplike y a wè, si w pa enplike y a wè. Mwen m p ap di ki moun ki te ka, ki moun ki pa t ka. Se yon prezidan k asasine. Donk gen de moun ke lajistis ap tande, e m ap redi li, nou tèlman ranse nan dosye a, premye moun ki enkilpe ladann nan, se Etazini ki enkilpe l. Sètadi ke nou rete la e pale n ap pale. Pale n ap pale, ki moun ki ta dwe enplike, ki moun ki pa ta dwe enplike, ki moun n ap mete an libète pwovizwa, n a tande yon lòt lè. Ou wè sa m di w la? Chak moun yo rele, yo di, bon, mwen menm, m pa konn moun sa yo, oubyen gon gwoup moun ki di, non, monchè, misye pa ka nan bagay sa a, misye se yon nèg serye li ye. Bon, se yon prezidan k asasine, mwen m panse e pa mwen menm pou ki wè ki moun ki ka enplike ak ki moun ki pa ka enplike, ki moun ki bay manti, ki moun ki di laverite. Mwen m panse si gen lajistis, e sa k sèten se ke si Etazini, si Etazini fè yo ekstrade Jaar, yo mennen l ba li. Y al avè l, y ap tande l. Ou wè, yo menm, y ap tande l, e y ap ka detèmine nan sa l di yo ki sa k vrè, ki sa k fo. Sa se 1. Dezyèmman, e pa paske l site non tèl moun tou ki fè yo enplike. Men sa pa vle di tou paske l site non yo a oubyen paske misye te dilè dwòg, yo pa ka enplike vre. Yo gen dwa enplike, men kounye a, si Etazini jije enpòtan. Paske mwen menm, sa k fè m di m p ap di anyen ladan l, se paske kèlkeswa nèg isit, swa Palacios oubyen Jaar site non l, Etazini estime l gen agiman sifizan pou l vin pran l, pa gen pèsonn k ap ka anpeche yo pran l, e pa gen pèsonn k ap ka di se pèsekisyon e kwakseswa. Y ap vin la, yo pran l, e si yo gen chaj kont li, y ap kenbe l, e li menm si pou l kolabore, l ap kolabore, l ap bay lòt moun. Monchè, m ta renmen Etazini kontinye bagay sa nèt, ou konprann? Kontinye bagay sa nèt, gade si l ka fè bagay la pou nou, paske nou pa ka fè l. Paske fò nou dakò nou pa ka fè l, nou pa ka fè l paske, bon, mesye, bon, talè. Nou pa abitye bay pèsonn jistis nan yon peyi. Talè m t ap pale, gade ki jan yon peyi gen kòripsyon. Bon, kote nou ka bay yon prezidan k mouri jistis? Hein, yon prezidan k mouri, bon, mesye, kote nou ka bay yon prezidan k mouri jistis? Donk, tout moun ki panse kòmsi fò gon jij isit pou ki tande moun yo, se paske yo pa vle Jovenel Moïse jwenn. Kote m te dakò avèk Claude Joseph, ki te kwè ke fòk gon komisyon, fòk genyen dè etranje ki mete bouch nan bagay la pou plizoumwen ede nou. E Gary Bodeau te gen menm pozisyon an tou, m sonje, misye panse ke fòk te gen yon komisyon de plizyè jij pou ki fè l. Men monchè, bon,